Bonjou, bonswa, depan de lè nou pral gade videyo sa. E se zanmi pa nou Robenson Philemon Info. Ya, e sa fè lontan nou pa tande vwa. E m te fè yon ti poze, men jodi an m vin avèk yon nouvèl videyo pou nou ki trè trè enpòtan. Sitou moun k ap viv nan peyi etranje e k ap viv e nan yon lòt kominote. E souvan nou konn gen ti pwoblèm ansanm avèk lang peyi kote n ap viv lan. Ebyen, o nivo de telefòn sa ki nan men w lan, e nan jan teknoloji a li menm li avanse, nou pral montre w lè w antre sou yon sit, ok, kòman pou tradui sit la otomatik an kreyòl oubyen an fransè nan lang ki fè w byen an, ok. Tande sa m di an byen, e pou nou kapab swiv ansanm avèk mwen de kòmansman avèk finisman pou nou kapab jere tèt pa nou. E dan le ka si nou antre nan yon sit, si sit la pale de tèl bagay, tankou dan le ka m ap pran egzanp extranjería isit, departamento e extranjería, swadizan ki regle bagay papye etranje isit, e dèfwa konn gen yon nouvo lwa e ki entegre ou konn yon ti jan parèt nwi, ou pa kapab gen kontwòl sa ke yo di nan nouvo lwa. E jiska mentnan gen yon pakèt bagay ki toujou ajou nan sit sa yo, piske ou pa twò fò nan espanyòl la, sa vin rann e ou pa ka jere tèt pa w e pou w pran de prekosyon o nivo de sa ki gen pou wè ansanm avèk imigran, ok, avèk etranje nan peyi a. Nou prale sou Google pou n al montre w kòman w kapab tradui sit extranjería oubyen kot nenpòt kote w ap viv ou menm tou, w ap kapab depi w swiv epi w ap kapab jere tèt pa w tou. Nou prale, sa se Google. N ap tape dwèt nou sou Google, paske n ap swiv. Lè nou rive la, m pral nan ba de rechèch la. N ap wè ba de rechèch la anba. M ap tape dwèt mwen sou li, men ni. Ban m rale bak pou m ka tounen fè l ankò. Men ba de rechèch la. Epi lè m rive la, kisa m ap fè? M ap tape extranjería, piske m souvan fè l, w ap wè l deja parèt la. W ap wè l parèt la, extranjería. Lè m tape dwèt mwen sou li konsa. Ok. Epi m pivote, eskize. Eskize. Dwèt mwen te mal tonbe. Lè m tape dwèt mwen konsa ladan, m ap pivote ekran anlè konsa. Lè m pivote ekran anlè, swiv byen, nou menm ki konn antre sou paj extranjería, m panse n ap wè kote m ye a. Nou prale kote ki di trámite extranjería pwen gob punto cl. Epi w tape dwèt ou sou li. Ok, n ap wè l ap telechaje. Lè sit la fin telechaje, tankou w ap wè la, yo pale de plizyè bagay nan sit sa la. W ap wè yo pale plizyè bagay, tout sa yo pale w ap wè yo la, se an espanyòl yo ye. Ebyen ou menm ki bezwen tradui yo an fransè oubyen an anglè nan lang ki bon pou ou jan m te di w la, w ap wè tout lang yo anlè a la. Ok, w ap wè la li sou espanyòl, piske li sou espanyòl, w ap wè gen yon ba ble ki pase anba kote li ye a. Si w bezwen mete l an fransè, w ap tape dwèt ou sou fransè a. Ok, w ap tape dwèt ou sou fransè. Si w bezwen mete l an kreyòl tou, w ap tape dwèt ou. Eskize. Si w bezwen mete l an kreyòl, w ap tape dwèt ou kote w wè ki make kreyòl ayisyen nan dènye sa. Gen lang toujou, wi. Ok. Pou bezwen wè lòt lang yo, w ap wè ti V sa, w ap tape dwèt ou sou li. Lè w tape dwèt ou sou li, w ap wè l ap ba w tout rès lang yo nèt. Men la, l ap voye w otomatik nan lang ayisyen. Ebyen, kisa w wè kounya la? W ap wè la, lis pwosedi ki disponib yo. Men lè nou te mete li an espanyòl la, la w ap wè lè di w listado de trámite disponible. Dja, li an espanyòl la. Si nou mete l an fransè, w ap wè yo di w liste des procédures disponibles. Sa vle di ou ka tradui sit la nan nenpòt lang ke ou vle. Ok? W ap wè tout sa yo, tout se pati pou fè trámite w. Tout se kote pou fè trámite w nèt. M pral pran egzanp avè w e yon lòt fason ankò, dekwa pou ka plis klè. Tankou, m mete l la an espanyòl la ankò. Epi, m prale antre sou pati sit sa. Kote ki di consulte estado de solicitud lan. Men ki kote pou m kontinye, m prale kote ki di inicial la. La. M pral tape dwèt mwen la. Lè m tape dwèt mwen la, ou ka remake sit la ap telechaje ankò, ok. W ap wè tout sa yo la, w ap wè yo an espanyòl nèt. M tape dwèt mwen sou kreyòl, otomatikman m tape dwèt mwen sou kreyòl, w ap wè la li tradui l otomatik. Sa vle di o nivo de teknoloji an, avèk sa ke ou bezwen konprann nan nenpòt peyi ou ye, w ap wè depi w antre sou Google, l ap tou ba w posiblite pou tradui lang nan nan, pou tradui sit la nan lang ke ou vle. Espanyòl oubyen nan lang li ye a, franse, angle, nan lang ke ou alèz la. Ebyen, se sa ke mwen te pote jodi an pou nou. Mwen menm si m t ap kontinye avèk sa a wè m ap fè a la, se m t ap tape dwèt mwen sou ti flèch sa, epi m t ap fè, m t ap tape dwèt mwen la, kote w wè ki di demande permanência final la. M t ap tape dwèt mwen la, epi yo t ap di m mete lot mwen la, epi m t ap kontinye. W ap wè lè m tounen m mete l an espanyòl la, w ap wè la se tout bagay yo vin la an espanyòl nèt. Si m mete l, tape dwèt mwen la, se tape w ap annik tape dwèt ou. Epi w ap wè l ap pase otomatik pou l tradui sit lan ba ou. Ok? Ou menm ki ta renmen bay enfòmasyon sou kèk kontèks ke swadizan yo entegre o nivo de lwa imigran, enben o nivo de sit sa yo, o nivo de videyo sa m montre w la, w ap kapab jere tèt pa w tou, paske w ap kapab li, ok, w ap kapab li tout pati ki gen nan sit la an kreyòl oubyen an fransè nan lang ou alèz la, ou menm pou al bay kèk enfòmasyon avèk lòt konpatriyòt ki swa manke klè, ki pa twò kapab news e entènèt la. Deja? Ebyen se la n ap met yon fen ak videyo a. M panse nou wè kòman e sit yo tradui otomatik. Ebyen se konsa mwen te vin montre nou kòman pou nou tradui tout yon sit ki nou antre otomatik. Wè li la? Ou ka mete l la an fransè, men se tape w ap tape dwèt ou. Annik tape dwèt ou sou fransè a, paw li pase otomatik. Ou tape l sou kreyòl la, paw l ap tradui otomatik. Deja? Nenpòt lang li ye a. W ap wè la sou espanyòl li ye, otomatikman li sou lòt lang sa w ap wè ti ba ble sa, l ap pase anba lòt yo la, e pou montre ke se sou tèl lang li ye. Dakò? Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo sou chanèl Philemon Robinson Info a, pou nou kapab pot pi bèl videyo pou nou, e ki pou sèvi w nan nenpòt peyi kote w ap viv nan mond la o nivo teknoloji. A la pwochèn.